Bonswa tout moun, non pa nou se P. P. Pwoblèm k ap pase sou peyi ann Ayiti. Jodi a nou pase pou n vin enfòme w e pou n pote pi bon nouvèl yo pou ou. E tout sa k di, tout sa k gen pou fèt, tout sa k ap fèt e tout sa k ap pase. Mezanmi nou konnen kòman bandi Vilaj de Dye yo te mache sou polis yo. Sa fè mal, anpil rèl, anpil paran enkonsolab. Mezanmi san pèdi tan, nou pral antre nan aktyalite a. Prezidan repiblik la te pale. E nou gen direktè polis la ki te pale tou. Bon, si tout fwa ke yo pa pale met la sa yo di a se vre, nou espere e nou swete e jan bagay la ye la, l pap ka kontinye konsa. Ann al swiv san pèdi tan e n ap tou di w babay, n ap retounen nan yon lòt videyo e n ap la, n ap disponib pou n enfòme w nan chak sa k ap pase nan peyi a. Nou se P. P, pwoblèm peyi a. Mesye yo nan Vilaj de Dye m ap di nou sa pou m fini. Ranje kò nou. N ap rive sou nou. Si m gon konsèy m ka ban nou, chèche yon jan mete balè zam. Paske kèlkeswa jan an n ap rive sou nou. Paske peyi a gon prezidan k pa janm pè e ki pa lach. E ki gen anpil kouraj. Lapolis, lame Dayiti konnen m dèyè nou. M konnen gen reyinyon k ap fèt aktyèlman. Gen estrateji k ap mete. Vakabon pa ka mete nou an dewout. Pa gen dwa gon mèt kare nan peyi a ki son zòn de non dwa. Kote leta pa ka antre la. Sa vle di mesye m di nou sa. A tout sa n ap fè la nou pèdi deja. Nou gentan pèdi. Se sou woulib nou ye. Mèsi anpil. Bonjou tout moun, e mwen remèsye n pou prezans nou ak pasyans nou. Tankou nou konnen, lapolis lan angaje nan yon batay kont krim òganize, espesyalman kont anlèvman, kont kidnaping ki ap boulvèse bil sosyete a nan pòch li, nan tèt li. Operasyon yè a, se te yon faz desiziv nan aksyon ke nou te deja mennen kont fenomèn sa. Paske se youn nan kote yo kenbe pifò moun yo kidnape yo. Nan operasyon sa, nou pèdi 4 polisye ak 8 lòt blese. Nan blese yo, 5 deja soti lopital e 3 lòt nan yo gen yon eta stab. E nou gen materyèl ki rete sou teyat operasyon an. Kòmandman an ap prezante senpati l ak fanmi polisye viktim yo e pran angajman pou akonpanye yo kòmsadwa. Senpati kòmandman an al jwenn tout polisye yo e raple yo nesesite pou ranfòse solidarite a. Senpati tou ak tout moun nan popilasyon an k ap soutni efò lapolis la e ki estomake pou piblisite ki fèt ak kò polisye nou yo. N ap fè konnen ke lapolis la p ap fè bak. Nou pa ka fè bak. Paske n gon misyon pou n akonpli e n ap kenbe angajman ke n te pran, ki se pwoteje ak sèvi popilasyon an. Mèsi pou.